Degoutan, non? Oh! E pou kite pre pantalon rantre sou ou Vava? Yes, babe, paske m pa prete fò m ale, m pa vle madanm ou vin la pou vin kenbe m la. Kòman e madanm nan? M pa di w m gen madanm e kòmsi m pa gen madanm? Epi tou, m ap kite avè l wi. W ap kite l pou mwen, babe? Pi dous pase l lontan. M sezi wi gade. Wi babe, paske m pa prete. Ou sot fè anpil tan wi babe nan premye a. Men dezyèm nan menm. E dezyèm nan k toujou pi bon. Ou pa bezwen pè. Madanm ou pa vini dayè li sòti la. Li gen pou l al nan salon. Aprè sa li gen yon bagay li pral kot zanmi l. Li di m li poko ap vini. Ou konprann? But. Kilè l te di w sa? Avan l ale a, te m di w. Pawòl cheri, pawòl bebe. Ban m di w. Ok. Yeah. Men yon lòt bagay m ap di w cheri. Sa l ye la? Pa e dous sèlman w manje. Poukisa? Kòman w fè dous konsa? E la, chak samdi, samdi e li jou l al nan salon. Lè mèkredi tou, se travay li. Mèkredi, vandredi. Lendi, mèkredi, vandredi. Ou ka vin fè jounen avè mwen, nou. Se ou k ap madanm mwen. W ap vin chèche m. W ap ofisyèl nimewo 2, l ap ofisyèl nimewo 1. Sèl bagay, sèl diferans la, m nan kay la. M pran swen w pi byen pase l. Oh! Hey! Vava! Sa ye w? Kòman cheri? Byen bebe, ou menm? Mezanmi! Hey! Oh! Fèmen bouch ou menm. Ki pou voye w la? Dat m pa wè w! Hey! Sa k pase menm? Kòman w ye madanm? Nou la pitit, ou konnen. M sezi wi, tout dat m pa wè w, se la m vin jwenn ou. Ki bò w rete menm kounya? Ah, mwen Boca Chica. Sa w di m la pitit? Wi. Ou rete la Boca Chica? Oh. Lakay mwen la ma chè. Mwen panse w te gen plizyè kade, ou konnen lontan. Oh, mezanmi kanpe m wè w. Kanpe m wè w. Oh, cheve Vava grandi. Bon. Men Vava fè bouda. Gade. Men zen an. M sezi, kòman w ye madanm? Menm chè, ban m wè w. Ah, pitit. Wi. Ou konnen, n ap grandi. Sa k ap fèt menm? Ki mirak, mezanmi, ki bon van k voye w la? Papa, e Bondye k voye w la. Dat sa pase w. E de Vava sa ou te toujou pale a? Wi, wi, e de Vava. Dat m pa wè w pitit. Kot lòt medam yo? Jennifer? Jennifer, Jiji, Nathalie, kote yo? Tout ansyen medam sa yo, se gras a mari m nan m vin wè yo nan Sendomeng. Medam sa yo te janm chèche kontak mwen. Nèg sa se Bondye ki ban mwen l cheri, se chak jou m wè youn nan medam sa yo la. Se pat gras a nèg mwen an m wè tout ansyen zanmi m yo pitit. E ou menm pitit? Kot Junior? Se pa vre, e pa chak jou m wè youn la? Ou konnen Junior la l ap fè m pale anpil. Se sa k fè pafwa. M ap kite nou fè ti pale m. E, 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 ret la. Pa gen. Sa k fache la fò fèt wi. E ou menm, kot Steve? Ou te di m malgre w gen mari w ap toujou plimen avè l, sa k pase menm? Sa w di konsa pitit? Ou wè m sot fon look nan tèt mwen la epi m te kote l la la. An kote l la w sot la? Kote Steve la m sot la pitit. Antouka sè m, e ou menm, sa w fè a vi w? M tande vi w chanje, m ta swete w kite bouzen tou nan, m ta swete w chanje tou. Bebe, bouzen nan san nou tout li ye, ou konn sa deja. An ou pa kite bouzen. E bouzen pou lavi sa. Mwen men Bondye k voye nèg sa. Mwen wè nèg sa, e Bondye k ban mwen la. Malgre w avè l w ap plumen a Steve. Oh wè Bondye, Bondye ban mwen yon nèg ki bouzen menm jan avè m, nou konprann lòt, nou viv ansanm. Wè tout ansyen zanmi m yo, se gras a li mwen wè yon pandan Sendomeng piti. Si e pa t bon gade si e pa t pou li non M pa ta pran. Nou sonje ansyen bagay nou te konn fè an. Si m tèlman sonje w. Anfen ah. Kounya depi lè ou marye a m pa prèske pran nouvèl ou menm. Sa vle di ou konn ap twonpe m sa? Oh oh. Sa nèg sa fè la? Ou konn ap twonpe m? Sa sa nap pran la? Fèmen bouch ou tande ka pèdi. Fèmen bouch ou. Wi pitit wè nèg sa? Gade bon ti bagay. Pou jan m fidèl avè w. Fèmen bouch ou ka pèdi. Nou marye nou la. Men ou menm, pandan wap fè bouzen an, fò chèche yon vye nèg tou, m pa konn si avèk ansyen mennaj ou, fò chèche yon vye moun tou, ou fè vo. Pitit, m pap ba w manti m gen 2 nèg, m poko konn ak kiyès pou m stab. Oh, kòman ou pa konn ak kiyès pou w stab la? Sa k pi byen fè l la avè l pou w stab cheri, sa k pi byen ba w byen kòb la tou. Fò w konnen gen youn ki gen kòb lòt la menm nan byen fè l. Lòt la gen yon ti bagay sa k gen kòb la wi. Oh cheri, bon mwen menm nèg la te mèt te gen kòb nan tout tout dan l depi l pa posede m pa bezwen w. Mwen menm. Pou istwa Steve. Bon dat Pitit ou kan m pa kite non. Konnen son paspwa touye. Kòman sa? Sa w di la ankò repete bon. ale, ki lè l pral ale a? Bon jan l ap pale la ou pral ale, men cheri ou pa prale. Ou monte deja la, kounya w pa dòmi la cho kounya. Men li ta, si l di l prale sa. Fèmen bouch ou k ap di. Papa m te konnen w bouzen men m pa t konnen w rizèz non. Bouzen m te toujou konnen w sa men m pa t janm konnen w rizèz. Sa vle di ou byen ou byen t ap enjoy ou la pa ka konn vini w di w prale machè ou sa w fè la. Bouzen pa janm pa rizèz. M di w konsa m bezwen ale paske l ap fin ta. Kòman ou wè menm ou menm ou konnen tèt ou se yon rizèz ou pa anvi ale vre sè m. Ou vle rete. Si w pa t la, petèt. M ap nan dòmi nan chanm li a. Kapèdi ranje kò w la. Tande ban m ranje zorye. Ey, m ap fout ou kout zorye wi. Pa fè kòlè m moute m. Mèt kouche la. Pa fè kòlè m moute m. Poukisa w pa kite m esplike w? Vava. Mèt kouche la. M pa konn si w ap ka toujou rete a chemizèt sa, m t ap bezwen w pi sexy. Non m bon. Vini, vini, kouche la. Kouche la, Kapèdi. Kapèdi, ah! Vava, pran lòt bò, epi mwen menm w ap ban m la. Paske w konnen madan marye m ye m devan. Humm, ah, ebyen m ale. Ou ale, Vava. W ap fè m santi m mal alèz, pa gen madan marye la. Ah, pa gen madan marye la. Toulède fanm yo pou nèg la. Ok. Humm, kounya la menm, humm, gad ti figi l. Alè a ou te gentan fin souse l, kounya konbyen ke ou pran la sèm? Ah, on sèl ke. Kiyès? Mwen menm bo ke?